Alright, bonjou, bonjou tout moun. E, m fè ti videyo sa paske genyen yon nòt ki soti e jodi a se jedi e kòman di 5 mas 2026. E nou konnen sa k ap fè aktyalite kounye a la, lan semèn nan, se ke DHS, ou nou ka di e osi administrasyon ki sou pouvwa e k ap jere Lèzetazini nan moman an, nou deja nou tout konnen li, se ke yo deside ke nou menm dyaspora nou voye twòp kòb Ayiti. Nou voye twòp kòb Ayiti pou nou sipòte fanmi nou. Nou voye twòp kòb Ayiti ki pou kenbe peyi a, yon peyi ke yo fin kraze, yon peyi ke yo ap chèche pou yo redwi an sann, men nou tèlman rezilyan, nou tèlman s on pèp ki ka sipòte tou, se sa fè nou la toujou, nou kanpe, nou gen souf. Yo deside, alò yo poko pran desizyon an non, dizon rektifikasyon, men y ap pale ke lefè e ke nou menm nou voye twòp lajan Ayiti, Ayiti resevwa twòp kòb e k ap soti Ozetazini. E gen yon montan de 5 milya de dola lane dènyè an 2025 k ap fè aktyalite, ke nou lè dyaspora nou voye twòp kòb Ayiti pou sipòte fanmi, zanmi, elatriye k ap viv ann Ayiti. Men kote ke yo mal fè analiz la, kòm nou menm lè Ayisyen nou renmen di, byen konte mal kalkile, men m ka di mal konte, mal kalkile, se ke tout lajan sa a ke Ayiti resevwa retounen back a Lèzetazini ankò. Paske tout sa ke Ayiti resevwa ap viv sou yo, ap fonksyone avèk yo, se Ozetazini yo soti. Cela veut dire que tout sa, tout lajan ke nou resevwa, nou depanse li lan bagay ke ki enpòte soti Ozetazini antanke lè Ayisyen ann Ayiti, e se avè yo pou nou sèvi. Alò, yo mal kalkile, yo mal konte e montan an. Montan an ka rantre ann Ayiti, se vre, men li pa fè ankenn efè ann Ayiti paske tout lajan retounen lan pòch Etazini. Paske tout lajan sa yo ke dyaspora a ap depanse, ap voye sipòte fanmi, voye fè don, voye bay òganizasyon, voye fè kay, voye fè sesi, voye fè sela, men tout lajan sa yo retounen lan bouda pòch ameriken, paske tout sa ke Ayisyen bezwen ann Ayiti, yo enpòte soti Ozetazini. So, se sa k ap fè aktyalite kounye a la. Se pa yon eskiz pou lè Ayisyen, ke wi, yo resevwa tout kòb sa, men osi, se osi yon ajenda kote ke yo pral chèche tout mwayen posib pou yo wè si yo ta mete yon lòt fòm de anbargo sou Ayiti. Kounye a yo vini avèk fòm transfè ke Ayisyen voye twòp lajan ann Ayiti. Konsèy m te ka bay Ayisyen parèy mwen yo, sitou sa k ap viv ann Ayiti yo, si nou gen yon ti bagay, mete l de kote. Si nou gen yon ti bagay nou ka envesti pou nou fè yon komès pou li rantre yon kèlke choz, yon benefis, fè sa. Paske administrasyon sa l ap chèche tout mwayen pou li koupe souf Ayiti. pou li koupe souf les Haïtiens. Kit w ap viv aletranje, kit ou an Ayiti, se sa ke y ap eseye fè. Alò, Ayisyen, si nou vle konprann, n a konprann. Paske tout sa k ap fèt la yo, se tankou m ta di w nou devni yon target spesyal. Menm si w tande genyen tout lòt bagay k ap fèt, nou tande gè, nou tande tps, nou tande tout lòt choz k ap fonksyone, ki ap fèt anba administrasyon sa a. Men pou yo, les Haïtiens, nou se yon nasyon spesyal. Ayiti se yon peyi spesyal ke yo gon pwoblèm avèk e ke y ap chèche tout mwayen posib pou yo etoufe nou, etrangle nou, an un mot, koupe souf nou. So, m swete ke nou menm les Haïtiens k ap viv aletranje, partout et ailleurs, e an Ayiti, nou konprann sa k ap fèt la. Li lè, li tan pou nou konprann, pou nou leve kanpe, pou nou di Abraram di c'est assez. Li lè, li tan pou nou konprann ke nou pa t janm gen zanmi. Nou pa janm gen moun ki renmen nou. Nou pa janm gen lòt peyi ki kanpe avè nou, ki la pou nou, ki renmen nou. Nou pou kò n lan konba. N ap lite pou kò nou lan konba. So, li lè li tan pou nou konprann jan de bagay sa yo, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou ini. Nou pa ka genyen slogan nou, lan drapo nou, lan tout sa ke n ap fè, nou konnen l'union fait la force. Si nou di l, nou genyen l, nou ekri l, se sa ki reprezante nou. Epi pou nou menm nou pa ka ini nou. E ou konn sa m ap di a, mwen konn sa m ap di a, zòt konn sa n ap di a. Si nou vrèman ini nou, nou ka fè ladiferans. Li lè li tan. Men malerezman, se domaj, gen dèfwa anpil nan nou pa konprann kisa inite a vrèman li di, kisa sa reprezante. Men, ti mo sa a, ti mesaj sa a, ka fè nou pran konsyans. De ou twa lan nou k ap tande li, fè nou pran konsyans pou nou konnen li lè li tan pou nou vrèman itilize slogan nou, l'union fait la force, pou nou ka leve kote nou soti a. Si an 1804, lè bagay yo te pi grav, te pi mal pou nou, nou te anchene, nou te fè yon gran diferans. Se pa kounye a an 2026, an 21èm syèk, ke nou menm les Haïtiens, nou pa ka kanpe pou nou di ase. Enough is enough. Bonne journée à tous.